Bòn fèt drapo avèk tout frè m, sè m ayisyen. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, sonje, san w te ranvèse lesklavaj. E istwa w lan te chanje mond lan le premye janvye 1804. Drapo ble e wouj la, li plis ke sa. Se yon prèv ke Bondye avèk sa k pi fèb yo. Sou paj sa, n ap selebre kilti nou e n ap selebre fwa nou, pèp ayisyen ke nou genyen nan Bondye. Ansanm, an nou pote drapo sa pi wo toujou nan kè nou e nan vi nou. 1804, nou te di libète ou lamò. Jodi a, an 2026, n ap di l'union fait la force. Mwen swete nou, ankò yn fwa, bonne fête du drapeau, l'union fait la force. An nou fè union fait la force la nan comment lan. An nou fè comment lan bèl avèk ti drapo peyi nou kote n ap selebre ansanm. Bonne fête du drapeau. L'union fait la force.